Moïse Jean Charles, nou swete w bòn chans brother. N ap redi l ankò, yo ka asasine w, ou ka mouri anpwazone, ou ka mouri kidnape. Rekonèt ke Ayiti dwe w pou lavi. Se pa lè w nèg entèlektyèl non ke w ka di w konte sou li. Èske m te apresye Moïse Jean Charles? Non. M rankontre w an 2 repriz. Mwen raple m dènye fwa sou prezidan Michel Martelly. Lè sa a, gon ekip nèg ki deside fiziye w pou te lage dosye a sou prezidan Martelly. Ou raple w lè sa a bò makèt la. M parèt kote w. M di w Moïse, men nèg yo ap swiv ou la a, antre tèl kote. Monchè, m pa regrèt non Moïse. M pa regrèt brother. Paske se pa yon kesyon de lidè politik ou fè valè w. E lè nèg yo t ap fizye w la, nèg yo te di si yo fizye w, sa pral fè plis bwi pou yo te bay gouvènman pwoblèm. Donk bòn chans, kenbe la e felisitasyon.